pou nou. Ann ale. Masak sa k fèt sou prezidan Jovenel Moïse la, nou di, nou di, se Martelly, Magalie Habitant, Ti Claude Joseph, vòlè, vòlè ki fèt peyi an. Jodi a nou n ap kontinye moun milite, nou menm nan Channmas, nou pot sipò nou ansanm de militan, n ap kontinye batay, paske nou di nou p ap kanpe nan batay sa. Mèsi bokou. Antanke militan Channmas k ap batay o nivo de militan, nou menm zak ki fèt sou Jovenel Moïse la, Gonzague Gueye konn tout dosye lanmò a fè e byen. Tout grimas Gonzague Gueye ap fè a, se mannigèt pou l demontre, pou l demontre ke l ap travay. Premye moun ki konplis nan lanmò a, se Martelly. Dezyèm moun se Ti Claude. Twazyèm moun se Dimitri Herard. Katriyèm moun se Magalie. Senkyèm moun se Léon Charles. Sizyèm moun se nèg jistis lan la ke wè k ap fè grimas, k ap rele moun nan. K ap fè le fè sa. Egal la, nèg PHTK yo pa ka pran tout moun pou grimas. Y ap pwoteje de seri de gwo vòlè. Gade lè ti kare dèyè nou la ke n ap wè de seri de ti inosan ki pa menm konn poukisa yo la, ke yo mete yo la. E tandiske de seri de gwo vòlè k ap toufounen pèp la, k ap bay zam, k ap bay zam nan katye popilè pou batay kont moun ki nan menm dlo santi ansanm avèk yo. Tandiske nèg sa yo lib, nèg sa yo gen tout sistèm sekirite a nan men yo. Nou mande ansanm avèk, kòm nou konnen ameriken se menm, kòm nou konnen ameriken se menm vòlè a li ye, ke nou bezwen sipò Larisi, Kiba, Venezyela, nou bezwen sipò yo pou ede mare vòlè sa yo. Aba ameriken. Jodi a n ap redi ankò, papa chat la manje chat la, jodi a. Nou pa ka ap akize kaka kleren ki nan lantouraj. E n ap redi l ankò, n ap redi l, nou menm kaka kleren, se pa nou menm ki manje chat la. Jodi a nou di, ke Leta ayisyen pran responsablite l, kominote entènasyonal la, atansyon. Jodi a, nou gon premye minis defakto ilegal ki remèt kle, ki enkonstitisyonèl, ki remèt kle, li remèt kle, li remèt machin, li remèt tout bagay. Men lè l fè 8 è, papa chat la di ke tout bagay sou kontra, sou kontwòl, paske chat la gen bon vinèg, chat la gen bon piman, tout bagay antre nan kontwòl. Anben jodi a, opozisyon an pa ka kenbe chay sa a. Opozisyon an pa zakè, opozisyon an pa konn touye moun, opozisyon. Nèg yo ranse. Opozisyon an pa konn vèse san. Jodi a n ap pran batay demokratik. E n ap di n ap pran batay demokratik. Nou menm etidyan, nou menm Petro Challenger. E n ap kanpe, n ap di, vle pa vle, e l ap fèt, e jijman ap fèt, fò y arete papa chat la. Kòman ou di eslogan e nou menm kaka kleren, nou pa manje chat la? Kòman ou di eslogan? Dabò, gen Ti Claude, gen Era, gen Dimi Era, Dimitri Era, e genyen lòt patnè a, Civil, Bwazil Civil, genyen chèf de la polis lan, genyen minis de lenteryè a, Sa bon 6 moun. Pou chat sa, nou pap ka pase. ka kenbe Kaka Kleren an. Jounen jodi a, nou wè kote pou minis jistis la ta rele Dimitri Herard, kote pou ta rele Claude Joseph, kote pou ta rele minis la, ou wè kisa l ap fè, se pèsekisyon politik anvè jodi a, lage nou an, pou nou di, Bwa boule, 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 tande, pa manyen, pa manyen Youri a, bwa boule. Pa manyen, pa manyen Youri a, bwa boule. Bwa boule, tande. Pa manyen, pa manyen Youri a, bwa boule. Bwa boule, bwa boule, bwa boule, bwa boule, bwa boule, bwa boule, bwa boule. Nou mande komisè a arete 6 moun sa yo pou nou. Lage ti Dimitri Herard, abò 2, arete minis de la jistis la, abò 3, katriyèm, arete Gonzague 2, arete lapolis la, abò senkyèm, sizyèm moun nan. Nou pa Magalie Habitant. Jodi a nou di ke kominote entènasyonal la, chat sa a, E se konsa e sitiyasyon an ap evolye o nivo de pakè de Pòtoprens. Nou remake e maten an e jisteman e komisè gouvènman e Pòtoprens lan e Gabriel li menm li te e konvoke e konvoke efektivman e Youri Latortue e Steven Benoît, Reginald Boulos, Dimitri Herard e dòt e pèsonalite piblik aprè lanmò e prezidan Jovenel Moïse. E kounya la nou wè ansanm de militè yo menm yo debake e nan pakè Pòtoprens pou vin sipòte e ansyen e senatè Youri Latortue avèk. Sou lanmò prezidan, se pa Youri. Pou yo rele, se pa Steven Benoît pou yo rele, se pa Boulos pou yo rele, paske yo pa ka rele Steven pou senp deklarasyon. Sa vle di, jan prezidan mouri, prezidan pa ka antoure avèk tout sekirite sa yo, pou yo arive yo sasinen yon prezidan nan kwa, nan chanm lakay li, pou sekirite pa grafiye, sa grav mesye. Alò, ou twouve ke se pou deklarasyon Steven Benoît ki fè yo rele l pakè Pòtoprens jodi a la? Wi, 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 se pou deklarasyon Jovenel, paske nou menm. Pèp ayisyen, nou ta renmen gon ti esplikasyon, kiyès ki parenn Jovenel? Paske nou pa konn parenn Jovenel. Fò nou ta jwenn yon ti esplikasyon nan men, nan bouch Gabriel Fortuné pou l ka ba nou kiyès ki parenn Jovenel Moïse. Paske nou menm, militan, se pa konsa pou n te bezwen. Pou l t al rann kont pou masak li fè, pou masak Lasalin, pou masak Tokyo, masak Bèlè. Paske Jovenel koule twòp san nan peyi a. Mèsi davans. E vwala, jiska prezan, e jiska prezan nou menm nou onivo de pakè Pòtoprens, e n ap remake nou wè e ansanm de militan yo trè motive aprè yo fin e konvoke e ansyen senatè Youri Latortue li menm avèk Steven Benoît, Reginald Boulos li menm yo pa prezan, Dimitri Herard pa prezan e dòt ankò pèsonalite yo menm yo pa prezan, e sof ke nou wè e gen de pèsonalite piblik ki prezan e tankou Youri Latortue e Steven Benoît se sèlman 2 e pèsonalite. Sa menm ki prezan e vwala nou menm nou nan pakè de Pòtoprens pa bliye yon chèz ak zòrèy nou, nou la pou nou ba w bon jan enfòmasyon e nou menm nou prezan o nivo de pakè Pòtoprens e nan yon tan ki pa twò long e anlè ansyen senatè Youri Latortue avèk Steven Benoît yo gen pou sòti e lè yo fin reponn kesyon e vwala e komisè gouvènman yo menm yo gen pou yo bay deklarasyon nou menm nou la. E nou sou lè nou sou plas e pou nou kapab pèmèt entènot yo menm viv e kòman sa li te kòmanse kòman l ap fini. Pa bliye nou o nivo de pakè de Pòtoprens. Sa m toujou t ap pale de enstabilite politik, mwen toujou t ap pale de sa ki rele yon ensekirite jeneralize. Kounye a si li pa prezidan, nèg yo pral poze Dimitri Herard kesyon, yo pral poze Léon Charles kesyon, yo pral poze tout USGPN, 4 sim, tout simo ki lakay prezidan an. Kòman fè ansyen prezidan defakto a mouri konsa? Nou menm nou pa vle li mouri, kòm de militan konsekan k ap batay o nivo Channmas, nou menm nou te vle pou l al reponn kesyon devan lajistis, paske lajistis se te prensip filozofik, jiridik, moral fondamantal dè aksyon ki dwe sanksyone pou rekonpanse. Anfen, sa m vle di la, nou menm, n ap voye senpati nou bay fanmi prezidan, n ap voye senpati nou bay tout pèp ayisyen, e yon prezidan asasine, nou menm, nou pa alabri. Nou pa alabri. Si yo ka asasine prezidan, kiyès ayisyen ki alabri? Mèsi bokou laprès. Pran pa chat la, menm si pran pa chat la, se Joseph. E vwala, e se konsa, e pakè Pòtoprens li menm li leve, e maten, e lendi, e maten, e 12 e jiyè, e 2021, n ap raple ke jodi a deja fè 5 jou, e depi, e prezidan Jovenel Moïse li menm yo retwouve li asasine, e nan rezidans, e prive l, e pi presizeman a Pèleren 5, n ap raple jodi a tou fè 5 jou, e de dèy, pa bliye yo anonse, e 15 jou de dèy, e sou peyi Dayiti, e nan moman ke n ap pale a nou, o nivo de pakè de Pòtoprens, n ap raple ke tout, e biwo leta yo menm yo. Yo ouvri e pa rapò avèk arete e premye minis e jij oubyen premye minis e defakto oubyen AI e Claude Joseph, vwala li menm li te e sòti arete a, li te fè konnen ke e vwala e li deklare eta de syèj e pandan 15 jou e sou peyi Dayiti. E vwala aprè sa li vin deklare ke jisteman e tout biwo leta e piblik kou prive kapab ouvri e jiska prezan nou menm nou konnen e peyi a li menm li gen 15 jou e de dèy li menm e aprè e lanmò e prezidan Jovenel Moïse. Jiska prezan nou menm nou o nivo de pakè de Pòtoprens. E n ap rete swiv e toujou rete konekte avèk nou, pataje live la pou nou e pa bliye kòmante e vwala e abòne avèk e paj e Facebook la e YouTube la sitou. Pa gen pakè pou Adelson Gwo Nèg, pa gen pakè pou Anèl, pa gen pakè pou Kini, pa gen pakè pou pèsonn prizonye politik yo. Enben jodi a nou di, ni Gonzag ni Ti Klod, se yo k fè koudeta. Ti Gonzag, nou mande, nou mande, arete Gonzag. Arete, arete, arete Ti Klod. Pa akize kaka kleren. Pa chat la manje chat la. Pa akize kaka kleren. Pa chat la manje chat la. Pa akize kaka kleren. Pa chat la manje chat la. Pa akize kaka kleren. Kisa w vle pitit ou ye si ou di ke moun ki vòlè ak plim nan son bon bagay? Kisa w vle pitit ou ye? Nèg ki fè vòlè, ki detounen kòb Petro-Caribe, ki detounen, ki vòlè kòb Dermalog, ou di l son bon bagay. Kisa w vle pitit ou ye? Anben, jodi a nou menm nou kanpe. Nou di grenn nan mouda. E nou di nou kòmanse ba nou bal nan tèt deja. Anben, jodi a, yo kite papa chat la, inosan nan prizon. Papa chat la, yo pral dèyè papa chat la. Zanmi misye mouri. Inosan nan prizon! Ke komisè a pran responsablite l nan tout eta li. Mèsi laprès. Zanmi. Inosan nan prizon! E n ap raple ke n ap pran bout, n ap tounen.